ka ban m nimewo? Mèsi. Oh, nimewo pa m? Oh, pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm non, m ap rele w, tande. Dakò. Ou konn kilè pou w rele m? W ap rele m vè 6 è di maten pou w mande m si m byen leve, bagay sa yo. Midi ankò w ap rele m, mande m si m manje. Son imaj mwen son miwa. Pa gen dola pou m ba w, pa gen oto pou m ba w, men mwen gen kè m pou pi piti mwen ka ba ou. Cheri an mwen, doudou an mwen. All the girls them I want shake it. All the girls them I want shake it. All the girls them I want shake it. Shake it, shake it. Baby, I go take care of you, passing on me. Are you getting? Are you getting? Sa sa vle di 14 fevriye la pou m pa manje chokola? Ki pwoblèm ki gen si w pa manje chokola? Konsa pou w di la, ki pwoblèm ki gen si m pa manje chokola? Ou fou? Fò m jwenn yon grenn kanmenm jodi a pou m manje chokola. Kòman w pral fè jwenn sa la? Enben poze w. Pandan m ap pale a, men pral poze w. Bonswa. Bonswa. Men m ap tounen mwen menm. W ap tounen ki kote, Jennifer? M ap tounen, oh m jwenn chans sa pou m pa pran. Machin nan kote la m sou bò w ap tounen. Sa pa fè anyen. Sa e sou moun sa rele wi men. Oh oh, sou, sa pa fè anyen. Sou moun pou chokola. Ebyen m ap tann ou la, mwen ale pou kont ou. Ou p ap tounen avè m? Non. M ap tann ou la. Ou dakò? Mwen ale. Bonsoir. Oh Jezi, te kwè talè ou sot pase ou sot di m bonswa demwazèl. Oh, m pa sonje. Ou pa sonje. Ou pèdi? Kay Jacqueline ta pral li la wi silvouplè ou pa m pa sonje wout la byen. Non Jacqueline, w ap desann la, ok? Ou wè premye riyèl ou wè kanpe konsa, ou mèt antre ladan l. Baryè a toujou konsa. Nou frape w ap konprann. Ok, mèsi. Ok. Anba m ap fè, m ap. Wi, ok, mèsi. Dakò. Gade travay chokola fè Jennifer pase mesye. Tchè, sa son pwoblèm wi. Bon malgre l ap byen bon se jwenn li l ap byen ban m 2 boul, m pa gen espwa mwen menm. Pran chans ou pitit. Kòman w rele? Mwen menm? Jenny Queen. Ou gon bèl non. Ou ka ban m nimewo? Mèsi. Oh, nimewo pa m? Oh, pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm non, m ap rele w, tande. Dakò. Ou konn kilè pou w rele m? W ap rele m vè 6 è di maten pou w mande m si m byen leve, bagay sa yo. Midi ankò w ap rele m, mande m si m manje, tou sa. A 6 è di swa, w ap rele m, w ap mande m si jounen m te byen. 10 è di swa, w ap rele m pou di m bòn nwit. Tande? Konsa bagay la ye menm. Ebyen wi, men pa kite 13 pase pou w pa rele m non. Ou di m 13, m pa rele w. Epi, lòt jou, tankou 14 fevriye tou. Ou mèt fè jounen ap rele m nèt 14 fevriye, sa m ta pral di w, men w gentan di l anvan. Oh. Ok. M ap fè sa, wi. Dakò, m ap tann apèl ou, rele m souvan, wi. Ou gon sèl ti pwoblèm la, cheri. Ki pwoblèm? Pap pa dap. Fò ta met pap pa dap mwen m rele w, cheri. Lè fini ban m di w pou 14 fevriye a tou, ou konnen m pa gen moun la aktyèlman. Si w te ka pote yon ti chokola pou mwen, t ap fè m byen anpil. Men pitit mwen, pou apèl la, ou pa bezwen pè, m ap ba w apèl ou vit vit. Pa gen pwoblèm non. Sa mesye sa ap di m la li menm? Oh, oh, m mete kat pou ou pou m pot chokola pou ou. Si bon ti chokola m t ap chèche, ou pa t oblije di m pot chokola pou ou. Monchè, yon ti ankò sou. Oh, koze, m bezwen chokola, nèg la ap di m chokola. Pou tenten yon chokola, l mande mwen la. Chokola? Epi tout moun chèche l ap chèche, wi. Ah, gason pou ap chèche chokola nan men. Oh. Ann ale pitit. Oh, se panse.